Men gen fwa tou. Non, aswè m pa pral fè anyen. Antre monte la sèlman, m pral fè pou mwen. Lakay ou? Ou ale avè m? Yes, paske mwen anvi plumen. Bon, mwen anvi fè sèks. Yes, m pale klè. Men mwen, imajine w, gade. Èske w panse yon moun tankou m pa ka gen anvi plumen? M ka toujou gen anvi fè sèks. M ka konprann sa, men ou konn sa fè m sezi a. M panse w pa t ap janm di m sa. Oh! M pa ka kont anvi m non, ou konn sa. Hello guys, e jan nou konnen deja, nou sou Erol Micro Show. Jodi a nou vin avèk yon bagay nouvo, yon show ki nouvo. E kòman l ye, nou gen la belle Cindy, epi nou pral voye la belle Cindy jodi a al koze avèk nèg yo nan lari a, men n ap met yon kamera kache pou n wè nan ki pwen gason ayisyen fasil ou difisil. Bon, e kòm se yon bagay nou pral fè premye fwa, se yon premye inisyativ, nou pa konn kòman l ap soti nou. Bon, e la belle Cindy èske w prè pou fè sa? Mwen prè. A vrai dire, mwen prè avèk tout sanfwa m e m ap bon sou tout. Sa se bagay ke m asire. E o travay. Vini m prezante. Bonswa. Anfòm? Anfòm gras a Dye. M pa konn. M anfòm. Oh la, gen anpil van. Depi rive nan lè sa, talè la, menm kanpe w gen dwa pa ka kanpe. Sa k pase? Tèlman ap gen moun? Fè frèt, non. Sa fè frèt anpil. Bon, sa fè frèt anpil. E vre? Sa vle di moun yo prale? Non, m konprann metwo a pral fèmen 9 è 10. Ou isit la lontan? Non. Ou gen 1 an? Ah, ou pale espanyòl. Mwen m pa ka di sa. Non, mwen m pa ka di sa. Bon, e men, e aprann w ap aprann. Men ou gen madanm isit la, wi? Oh, m sove. Ou pa gen madanm ou tou, wi? Ou serye? M pa kwè non. Sa vle di w ap viv poukò w? Bon, ou p ap janm pase. M gen dwa di w sa. Non, èske sa vle di w ap viv poukò w? Wi, poukò m. Poukò m m ap viv nan yon ti bout kay m poukò m wi. Poukisa w pa gen moun ansanm avè w? Mwen renmen bay fas mwen isit, mwen renmen bay fas mwen fas lari. Enben, e la pou chita, nou pa ka chita nan. Men w ap vire isit. Non, mwen renmen bay fas mwen fas lari. Poukisa m pa gen madanm? M pa ka pitit Ayiti avèk yon fi, bon. Men, nou pa. On sèl pitit ou genyen? Gen 9 an la. Oh, ou gen gwo timoun. E 8 avril la sot fè l 9 an. Ayiti, bon. Mwen m ta renmen moute isi tou. Pwoblèm ensekirite. Bagay bwa kale sa wi. Non, e pa bwa kale. Potko gen bwa kale. Pa ensekirite a, mwen menm Ayiti chofè machin te konn kondwi. Nèg isi. Se bèl kon moun konn wè wi. Mwen menm, ban m di w byen kote m ye. Kote m rete Ayiti. Fòs Machan mwen. Ki bò? Fòs Machan. Travay Nazon, m travay Kafou Ayewopò, m travay Ayewopò, m travay Dèlma, m travay Petyonvil, m travay Leyogàn. Moun m konn wè. Depi lè m ap avanse a, ou se yon moun ke m konn wè. M konn fè Jakmèl, m fè Okay, m fè Jeremi. Ou konn al Petyonvil. Oh, oh, bon e lali m rete. Kwadèboukè. Bon e lali m rete, m Kwadèboukè, Petyonvil, tout la. Bon, m konn fè Petyonvil, lali, Petyonvil, sant vil. Paske depi lè m ap pase, m konn wè w, ide m jis di konsa, al pale avèk moun sa. Se trafik te konn fè, e pa se Izo te vin pran mawon bis nan pòt nan kote sa nan vilaj. Moun lakay kouri dèyè m, yo di bagay sa, m ka mouri. Enben se sa w t ap mouri vre. Depi w te gentan fin soti a la, ou te ka mouri. Pa manti, isit lan, isit lan, se pou m te ka di yon moun ki gen lajan ki deja ki pou viv isit lan. Paske isit lan, kote w fè lajan a, yon vye ti bagay, isit lan pa bon ditou pa rapò. Bon, m ka ale an mwa dout la la. Ou pral Ayiti? Oh non. M pral fè, non, e pa sa m pral fè. Isi, m ap ka travay isi. Paske w jis pa ban m yon ti avantaj. Fò m gen pase w. Non, fò m gen pase w. Non, paske si w pral Ayiti, pa ban m avantaj non. Pa ban m avantaj pou m di sa ke m anvi di an non. Enben, m pa ka di sa w ap di. Yon jèn demwazèl, m ap viv isit la. M marye ansanm avèk yon grann sè m. Yon grann sè m. Mwen gen 27 an, gran sè m nan gen 29 an. N ap viv ansanm. Men a vrè di, m jis bezwen yon moun. M bezwen fè yon relasyon. M jis bezwen fè yon relasyon. M bezwen yon moun. Men m pa bezwen tankou yon timoun bagay ki pral vin fè blag. Yes. Yon moun de matirite. Yes, se sa, yon moun ki gen matirite, yon moun ki mature. Se sa ke m bezwen. Men, bon bagay isi, nèg yo tèlman magouyè. Kòm, ah wi, se pou sa yo magouyè anpil. Paske m wè sa, yo magouyè anpil, yo magouyè. E pa fòt yo non, paske w konnen nèg toujou dèyè avantaj, epi nèg a e fòm toujou ap E pa sa, yo magouyè anpil, se magouyè yo magouyè anpil. Men pa kont, m bezwen fè yon relasyon. M pa konnen si, tankou sa pral, kòm ou di ou pa gen madanm, se sa k fè m enterese tou sa. Bon, mawon fi. Aprè, di non, lè m ap vini an la, tout devan m pase, gen anpil ti Ayisyen k ap di m ole la, m pa okipe yo. M jis tankou pa enterese avèk sa. Menm lè, pandan sa, ou wè nou bokou, kòman w rele? M rele Sandy. Sandy, mwen m rele Francky. Francky? Wi, m gen 42 zan. Ou wè m nan la. Granmoun k ap non. Ebyen se sa, mwen menm tou se, mwen menm tou m pa timoun piti, paske m gen tout 27 an sou tèt mwen, m pa timoun piti. Sa k fè w wè m la, e la, se lari a m bezwen konnen. Ebyen se sa, ou jis anvi konnen plis kote, ou jis anvi, m gad sa. Bay yon, yes, ou anvi konn lari Sendomeng, paske lari Sendomeng, ou p ap rete konsa pou konnen l. Si w ap rete anndan kay w, w p ap janm konn lari Sendomeng. Fòk ou soti, fòk ou bagay, ou konprann wi. E jwenn kounye a la, Ebyen se sa. Yon ti jan bagay. Depi w ap pran lari a, ou pa gen yon machandiz, ou pa gen yon bagay nan men w, Li pa bon ditou. Li pa bon ditou. Kounye a se sa ke m ap di w. Lè m rive isit, mwen pa renmen isit menm. Mwen m pa renmen l, m jis ap viv ladan l. E ou wè si tankou pa egzanp, m pa t tankou yon moun, m gentan fin lekòl depi Ayiti, e m t ap travay tou depi Ayiti, men se sa, m pa travay avèk Dominiken. Yes, m jis chwazi. Oh yeah! W ap gade Erol Micro Show. M dakò avè w, men tande, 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 ban m di w yon ti kesyon, ban m di w yon ti pawòl. Ou wè lè w vin nan yon peyi, se lè w fin pran rasin, gon seri de bagay ou ka di. Si w poko pran rasin, gon seri de bagay ou pa ka di, ou pa ka fè l. Men pa kont, si m di w sa, se paske m kòmanse fè l. Ou fè kisa? Yes, paske salon m kòmanse ap mache, tout sa. M kòmanse fè l. A vrè di, m rete tankou lè w desann pi ba la. M pa ret twò lwen. Lòspin? Oh! Tèt chaje. Sa k pase moun yo ret Lòspin la konsa? A vrè di, m kapab di w, m jis bezwen yon relasyon. E m kwè m te fè yon relasyon, lè sa m te gen 20 an. M te renmen ansanm avèk li. Lè sa m te premye fè relasyon. E sa te vin pouse ke m pa anvi fè relasyon ankò. Men kounye a m vle rekòmanse paske m ka pran kou lè m te gen 20 an e m pa ka panse tankou menm bagay la ka toujou rive m. Ou konprann? Paske imajine w, m te renmen ansanm avèk yon moun, m te tèlman alèz ansanm avè l, epi li te vin gen pou l t ale Etazini, li te oblije ale Etazini. E kòm li pa t pran, m te ede l tout sa, li t ale Etazini. Men lefètke l rive Etazini, li tou bliye m, li gentan gen lòt moun. Imajine w. Bagay sa, moun nan p ap ba w gou pou gon relasyon. E se li ki te pèdi. Ou pa t gentan gen pitit? Non, m poko gen pitit. M se yon jèn timoun, m poko gen pitit. Men nou te senp gentan antre nan relasyon, men nou potko tankou. Relasyon an potko pwofon? Li potko pwofon. Kounye a la m te vin oblije bay sa vag. Nou te gentan gen 2 zan ansanm. Aprè sa m te vin oblije bay sa vag. Kounye a m bezwen fè yon relasyon. Lè sa m vin di m pa bezwen timoun ankò. M jis bezwen yon moun ki gen matirite, yon moun ki mature, kote ke nenpòt bagay la l ka di wi, l ka di non, l fini. Lefèt ke w di m. Pandan w ap di sa la, sa w ap di yo la, èske w ka responsab kite sa yo? Oh, ou serye? Mwen menm wi. Oh! Ban m di w, ban m di w, ban m di w, konnen yon bagay? Yon moun ka toujou gade m, li ka di, ah, gade l, yon timoun li ye, tout sa. Men moun nan pa konnen kisa ki anndan m. Ou konprann wi? Yes, se sa. Moun nan pa konnen ki nivo m. Ok? Moun nan ka toujou di nenpòt bagay ke l vle. M p ap di moun nan tankou, ah, ou mal pale. Non, moun ki pa, lè moun nan pa konnen. Yes, lefètke moun nan pa konnen, moun nan ka di nenpòt sa l vle sou mwen. Men mwen menm ki konn tèt mwen, sa pa ka ban m pwoblèm, ou konprann? Sa pa deranje w, ou konprann. Yes, sa pa ka ban m pwoblèm. Kounye a la, m jis bezwen yon relasyon. Gran sè m nan gen yon relasyon, mwen menm m pako gen relasyon. M jis bezwen yon relasyon. A vrè di, m pa konnen kijan w kapab ede m. Men lefètke w gentan di w pral Ayiti an la, m gentan vin fè m pè. Paske depi m tande yon moun ap pale de vwayaj, al yon lòt kote, m vin santi m pa alèz. E papye, m pa konnen, mwen, si m pa la mwa dout la, m al desann nan gang, fò m fè papye. Fò w al desann, paske m renmen lè m gen yon lanmou pou yon moun, yon lanmou atache, kote ke, yes, nou alèz. Bon. M pa gen telefòn, m pa gen. Ban m di w, ka pa gen telefòn, ban m di w. Tankou, ou ka panse tankou m pral manti avè w la. Kòm m te deja pale de medam Sendomeng yo. Men m pa tankou renmen avèk moun pou bagay ke yo posede. Non, medam Sendomeng. Lè yo di medam Sendomeng, se yon fason pale. Wi, medam Sendomeng, wi. Men pa kont, ou wè, tande, kite m di w yon ti bagay. Se kalite edikasyon moun nan, sa k nan sèvèl li a. Gen moun nan lè w wè l vin la. Ou wè sa k nan sèvèl la? Ou gen dwa la. Gen edikasyon. jan edikasyon oryantal la, gon seri de bagay ou p ap tonbe ladan yo tou, e w ap gentan wè kòman pou fonksyone, w ap gentan wè yon pakèt bagay. Men pa kont, mwen m gentan konnen, m konn tèt mwen, m konn tout sa m ka gen bezwen paske m ta viv pou kont mwen. Ansanm avèk sè m, yes, nou tout okipe afè nou byen. Men sa pa yon pwoblèm le fè ke pou m gen yon relasyon. Paske se nou ki peye lakay nou, bagay sa yo, m rete nan yon edifis lòt bò a, se mwen ki peye lakay nou. E nou fè tout afè nou, nou jis regle tout afè nou nòmal. Men sa ke m ap di w, m jis bezwen gen yon relasyon. M pa konnen si w ap aksepte. Bon, m ap montre w wout lakay mwen. Non, pa di m nan pale. Kounye a, jodi a. Yes. Ok, ban m di w. M ka pa montre w li jodi a. M ka pa montre w li jodi a. Men tankou ban m di w. Ok. Ou prale fè manje demen si Dye vle w ap vin la? Wi, m ap vin. Ok, demen si Dye vle, m ap vin chèche w la pou kapab al. M pa mache ta non. Non, m pa gen papye, m pa mache ta, li m pa fè gwo wout, ou konprann sa m di w lan. Mwen, m poko al tcheke, men m gen bagay nòmal. Se sa ke m ap fè w konprann. E m jis bezwen yon relasyon. A kilè ou rantre? Mwen gen fwa m sot lakay mwen. Gen fwa m sot lakay a 10 è, gen fwa m sot a midi, gen fwa m sot a 1 è. Sa depan de si m ap fè money. Men gen fwa tou. Èske aswè a la? Non, aswè a m pa pral fè anyen. Antre mande la sèl manje m pral fè pou mwen. Ou prale avè m? Yes, paske mwen anvi plimen. Bon, mwen anvi fè sèks. Yes, m pale klè. Men mwen, imajine w, gade. Èske w panse yon moun tankou m pa ka gen anvi plimen? M ka toujou gen anvi fè sèks. M ka konprann sa, men ou konn sa fè m sezi a. M panse w pa t ap janm di m sa. Oh! M pa ka kont anvi m non, ou konn sa. Men, Ou pa ka di m aswè a? M pral lakay ou. Ou pral lakay mwen? Yes. M ap mennen w tounen non lè fini menn. M ap fè yon driver. Lè fini. Ou konnen lari isi. M pa gen papye depi w wè m antre ak machandiz. Tande sa m di w wi? M ap fè yon driver. Kisa sa vle di? On machin k ap vin dèyè moun, k ap vin tounen moun. M pa gen pwoblèm ansanm avèk sa. M ap vin lakay ou, m al fè l. M jis anvi. Kounye a se ou k ap di m si w enterese avèk si ke ou pa enterese. Ou pa enterese, ou pa enterese, ou sezi. Kot mawozo sa yo soti menm? Paske m twò kare. Fanm ayisyèn pa janm, fanm ayisyèn yon ti jan timid, bagay. Mwen m pa timid, m jis pale bagay la. Si toutfwa, kòm ou di ou p ap soti paske ou pa gen papye, m t ap jis al nan yon otèl ansanm avèk ou, kote ke m t ap peye otèl la, m pa gen pwoblèm, m t ap jis peye otèl la. Tout sa yo. Kèt. Di m non. Lakay mwen, m pa gen pwoblèm avè w, m pale ak. Bon, ou pa janm di m ou enterese non. Donk ou fè m chita la tankou se yon egare. Non, m pa enterese, m pa enterese, mon cheri. Sa vle di ou pa renmen m vre? Bon, tande sa m di w. Nou nan piblik, m jis anvi bo. M pa ka wè w konsa, m poko konnen w mal di m renmen w, petèt se yon manti m gen dwa ba ou. M jis gentan anvi bo. Men m nan pami moun, m pa vle tankou pou lè w ap pase, pou moun di w wow. Serye, m anvi bo. M pa renmen bo nan lari non. M p ap fè kidnaping sou ou, fò w konn sa. Se rete pou rete. Men poukisa w ap ri konsa? Ban m ale, m ale, ban m ale. Ou ap ri, ou ap fè m santi m wont. Non, mwen m di w fè m pè, men nou menm m ti jan wont tou. Mwen gon kliyan ki vin achte wi. Konbyen sa? Peye sa m. 15 goud. E tèlman blag la bon. Sa w gen la, ti dam nan pwoblèm. Blag la fè kè m kontan. Ah. Li fè kè w kontan? Ah wi. Ki blag ki bon konsa? M ta renmen ri tou. Ban m di w, èske w ap dakò pou tout sa ke m sot di w la pou m al di l li? Non. Di l nòmal? Non, m p ap dakò pou w al di l li, men tou m pa konn si w te vle di l li yo tou. Non, si m te vle di l li, m kwè m te wè l lòt bò a, m t ap di l li. Se ou m te vle di l ki fè m vin di l li. Enben poze, pa di l an chita. Vin chita. Kòman pou l chita? Pou l chita? Vin chita la, chita la. Enben, sa k fè kè w kontan konsa? En blag l ap ban m yo. Men ki blag m bezwen ri tou. Ah, li pap ka ba li, gwo wè mwen l fè. Petèt li gen dwa ba ou yo e fache l fò fache. Ah, pa gen pwoblèm. Bon, ban m blag, ban m yon ti kras ladan pou m wè si m ap fache. A vrè di, m di mesye a ke m renmen l, bagay sa. Ou renmen l, epi l di e blag. Ou sot di blag. Pase, bon, se yon bagay m pa renmen pase. Ou pa renmen pase pou fanm ap di l renmen w? Jodi a w jwenn sa. Bon, pa jodi a m jwenn sa, men ou konnen nou fanm ayisyèn, nou pa renmen pase kay fanm ayisyèn fasil. Nou toujou bagay ki biza. Sa k pase, fanm ayisyèn yo, yo tankou. Non, fanm ayisyèn, ou konnen, yon ti jan, sa depan de. Yo timid. Bon, e pa timid, non, se jan nou leve, non, se edikasyon nou, se jan nou leve. Ou konnen sa Ayiti, se jan nou leve. Wè Ayisyen, la pou jwenn yon Ayisyen, li mèt ap mouri, li bezwen yon bagay la, ou wè, li wè w genyen, li pa fasil li pral mande w. Men antouka frè m, m te byen kontan manje pistach la, se te yon cho te ye. Men gon kamera la k ap filme sa, n ap pran yo pita, l ap soti sou Facebook. Ah, Mèsi wi, paske w te byen resevwa m. Ok. N ap wè ankò. Ou gen rezon, fanm ayisyèn pa konsa vre. Lè se pa t nou cho, li pa t ap janm vin sou li. Oh, a pa kontantman ale, baz. Non, monchè, oh. Ale. Okontrè. Non, m pa kontan menm jan ankò. Kontan, monchè, kontan, pa kontan, monchè. Okontrè, blag la. E blag, bon, blag la, aswè m pral dòmi, m al dòmi, m ap ri blag la. Ou pral ri. Ki bò kamera? Sa pa kamera, cheri, se kas li ye. Non, bebe. Non, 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 sa se. Non, se kas li ye. Yon mizik ap tande. Se kounye a m lonje l ba li la. Oh, se kamera. Men kamera lòt bò. Wè kamera, men li lòt bò. Men sa pa kamera. Kote m ye m pa wè kamera. Non, wè kamera la. Kamera la, wè de wè m pale, tout bagay sou. Kamera la, wè la, m ka, men sa. Mèsi anpil. Dakò.